Ok guys, jan n ap gade sou ekran la, sa se yonn nan 7 teknik ke mwen itilize chak jou, ki fè lè m ap trade mwen pa janm pèdi, ok? Sa se yonn nan 7 teknik yo. Pa egzanp, jan nou wè lin sa yo trase la, yo pa trase pou granmesi. Nou fè yon klas sou sa, klas la koute 285 dola. Si nou ta renmen aprann yo, teknik sa yo, kontakte m guys, rele m nan nimewo sa nou wè ki sou ekran, oubyen ale sou Google, tape www.calmanley.org, pou nou kapab vin aprann 7 teknik sa yo, epi pou nou kapab genyen chak jou, menm jan mwen menm, mwen itilize yo, mwen pa janm pèdi. Pa egzanp, si m ap pran yon trade, ok, m ap pran l lè l depase lin sa. Nenpòt bèl opòtinite ki ta gen la, e pa pou mwen, m pa bezwen l, ok? M pa bezwen l. Sa ke m ap tann, ok, selon teknik sa, se pou mwen tann li depase lin sa. Lin sa yo pa pase pou granmesi. E kounye a, lè li fin depase lin sa, depi l rive nan lin sa kounye a la, m ap soti, ok? Kounye a la, depi l depase lin sa, ok, m ap antre ankò, epi m pral pran pwofi la. E sekrè ki gen ladan li, se ke depi w wè l depase lin sa, l ap kontinye, l ap rive nan lin sa. L ap rive, ou pa bezwen pè, l ap rive. E depi l depase lin sa, ou mèt tann, l ap rive nan lin sa. E chak jou, mwen aplike yo, guys, mwen genyen e mwen pa janm pèdi. Mwen di l, mwen pwouve l, mwen fè videyo, mwen poste l, m ap trade, tout moun wè l. Ok, so,